Yon gwo salitasyon pou ou menm k ap gade videyo sa a, sa depann de lè w ap gade l la, m ap swete w byenvini sou chanèl sa a ki se Gaba, kote sou chanèl sa a ou pral aprann konn kijan pou fè montaj, edite yon tèks, pou edite yon videyo san pwoblèm, pou fè kèlkeswa tèks ou bezwen fè a, oubyen videyo ou bezwen fè a san pwoblèm, oubyen mizik lan ou bezwen edite l tou san pwoblèm. Yon lòt fwa, m ap swete nou byenvini sou chanèl la. E si ou fèk vini, ou wè videyo a enterese w, ou ta renmen konn kijan pou w fè montaj byen, se gade tout lòt videyo ki pale sou montaj sou chanèl la. M ap kite link lan anba deskripsyon videyo sa pou w ka al gade lòt videyo ki pale sou montaj. Nan lòt videyo yo, nou te pale ou de opsyon yo, de zouti ki gen nan Vegas, de fenèt yo, kòman pou w itilize fenèt yo, efè yo, tranzisyon yo. Nan videyo sa, nou pral pale ou de son, de ba tanporèl lan, konbyen imaj ki genyen pa segond, kòman pou w itilize zouti pou ba tanporèl la. N ap gade la, la se son. Lè w gen yon son, ou mete son an, epi w ap jwe son an, l ap vin monte la, l ap vin ba w tout enfòmasyon. Sa se si w bezwen mete efè sou son an, ou bezwen mete efè sou li, ou kapab itilize l. Sa a tou, w ap twò itilize l, men fò w konnen ke lè w ap fè montaj, bat pou son an pa depase nivo 6. Bat pou l pa depase nivo 6. Nivo 6 li twò wo. Jan m t ap di nou an, sa se wè nou kreye yon pis la, nou kreye pis la, nou wè li. La, vle di ke si nou bezwen rand li, nou bezwen fè l silans, si m klike sou li, m pa pran anyen nan ekran an. Ban m retire griyaj lan, m pa pran anyen nan ekran an, menm si m fè lekti a, m pa pran anyen. Men si m retire l, m ap vin wè. Donk, sa se si se an solo sèlman w ap jwe l, w ap jwe l an solo, ou klike sou li la. Ou jwe li menm sèlman. M retire li. Apre sa, non. Sa se si ou bezwen fè l parèt pi pal ke yon lòt. Donk se tout videyo ki anlè yo la nèt. Tout videyo ki anlè la pral parèt pal. Ban m kreye yon lòt pis. Si m bezwen kreye yon lòt pis, m sèlman pran menm sa m te genyen an, m fè klik goch la sou li, epi m glise l desann anba, m kreye yon lòt pis. Wè? Se menm jan an, menm jan an, si tout tan m ap bezwen kreye pis, m kreye yon lòt pis. Ban m agrandi li. Ok. M agrandi. Donk, si m vin la, m kreye yon lòt pis. Si m met sa sou li, la, ann gade, ann gade. Donk, lè m fè lekti a, ban m avanse li. Lè m fè lekti a, w ap wè ke lekti a pase li, li pa fè anyen. Men si mwen di m diminye sa nèt, konsa, lè m ap fè lekti a, w ap wè lòt la moute, epi l ale. Paske m di m desann nivo a, m desann nivo ekleraj li. Sa se pou pati o videyo, e menm la tou pati odyo a etou. N ap wè se tout sa yo, se fès yo, e segond, minit, è. Tyès, segond, minit, è. Lè m klike, n ap wè l ap plop, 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 l ale rapid. Se 2 segond, 3 segond, 4 segond. E lè l rive sou 59 segond, e l ap vini 1 minit. E la se è. Donk, 30 imaj pou 1 segond. Donk, si m fè klik goch la, la, m avanse kisè a, m avanse souri a, e m avanse de 30 segond, de 30 imaj, fò m ta jwenn li ban m 1 segond. Ann ale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Si m avanse l de 30, si m avanse l de 30 imaj, n ap jwenn li. Ok. Ann gade la, nou gen 1 segond. Se 29 ki awondi a 30, men nou gen imaj, nou gen 30 imaj la. 30 imaj pou 1 segond. Donk, si nou voye li nan. 2 segond la la, 60 imaj, 2 segond. M ap voye l nan 4, 120 imaj, 4 segond. Se konsa. 80 imaj, 6 segond. La yo se pou kapab jenere li, swa pou modifye l, pou mete yon paramèt, pou ekri yon bagay, ou kapab vin la pou fè l. La se pou si ou bezwen fè yon bagay sou li la, ou kapab vin la, ou fè li san pwoblèm. E la se pou kadre li, pou kadre l, si w ap fè l pi long, w ap fè l pran tout ekran, w ap fè l, ou vin kadre li la. Avèk klik goch la, ou jwe l, ou jwe l ak klik goch la, wè. Ou vin pran jan w bezwen nan. Pou santre l, kontwòl, klik 1 dwa epi restore. Ou ranje l menm jan. La se efè ou kapab met sou li yo, tout efè ki genyen yo, ou kapab mete efè yo sou li. Bagay sa yo ou ajoute l, fò w toujou sonje pou ajoute l epi w oke l. Epi lè fini, ou kapab mete efè a. Efè ke w ap mete sou li an. La, si nou wè e ba tanporèl la li twò piti oubyen li twò gwo, nou kapab vin la, nan plis sa, nou agrandi l. Oubyen nou vin nan mwens lan la, nou diminye l. Ale, la, li vin piti, dènye nivo. La, nou agrandi l. Wè. Ba despas, nan ba tanporèl la. Nou agrandi l. Selon ou menm, w ap wè kijan ou bezwen l, kijan w wè l ap bon pou ou, pou agrandi l ou diminye li. Menm jan la tou, la, ou di, ou agrandi l, fè zoom nan, konsa tou ou diminye li. Ou fè zoom nan, ou diminye nan zoom nan. Donk, debit, sa nou pa twò itilize l, m pa menm pa konn twò itilize sa. Apre sa, anrejistreman, anrejistre a ke m pa twò itilize, lekti an bouk la, ke ou kapab vin la, ou fè, ou klike l pou fè lekti an bouk la. Maj pou al, pou sot nan yon pwen pou rive nan yon lòt pwen, pou l ap tou fè lekti a pou kont li. La ou fè lekti a tou, la ou poze li, la ou stop li, la ou di w ap rekòmanse a zewo, la ou di w ap voye l nan fen an, nan dènye sa k te ye nan fen an. Nou agrandi. Ok. La se pou imaj ki avan yo. La se pou imaj ki apre. Ok, sa toujou sonje pou sa rete aktive. Sa, donk nou pa twò itilize sa yo, sa nou pa twò itilize yo. Sa tou, se lè w gen yon bagay la, tankou pa egzanp, m vin la, epi m fè X lan, m efase l. Kontwòl Z, li retounen ankò. Ok, oubyen tou, m efase l, m ale la, edisyon, m refè l vini ankò. Sa ke nou pa twò, m pa twò itilize li, wi, e sa se ke se pou dekoupaj lan, dekoupaj ke nou jwenn li la. Donk, n ap itilize li pi devan. N ap itilize sa yo se pou afè dekoupaj li ye. Tout sa yo, ok. Sa se yon leman, leman ki pèmèt ou emante, ou emante videyo yo. La se pou, se anvlòp tou. La se anvlòp, ou bezwen fè yon fondi anchene otomatik tou, ou vin mete la. Donk, si sa pa aktive, fondi yo p ap vrèman, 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 vrèman byen bèl. Ok, sa ke m pa vrèman itilize l, men dèfwa m konn itilize li, se pou kapab itilize pou kapab verouye anvlòp ke w fin fè yo. Sa se imantasyon yo ke m toujou itilize tou. Imantasyon, donk m aktive li la. Imantasyon se pou imante. E lè m dezaktive iman sa la, vle di ke w ap santi ke videyo a oubyen bagay mwen li pase sou videyo a san l pa mande kole. Lè mwen mete iman, w ap wè ke li ba w yon liy ble, li vin kole. Li ba w yon liy ble, li vin kole. Ok. Ok, se menm jan, e n ap wè la se pozisyon kote kisè la ye a, kote kisè la ye a, se menm pozisyon sa la ki vin ba w men sou konbyen imaj li ye, se li la. M espere ke videyo sa, nou tout n ap renmen videyo sa, n ap pataje li, n ap abòne, n ap kòmante, n ap ba m pous ble a. E konsa konsa, n ap ede chèn nan avanse, n ap ban m plis angouman pou m kapab fè videyo toujou. Se la m mete yon bout a videyo a. Tchaw!